Mesye, kounya, lè w ap gade la, kounya, demwazèl la leve la depi maten. Yon radòt lave je, chak maten ou tande m ap lave je, nèg kòmanse granmoun. Ala. M p ap janm kite w atè. Kraze. Avè w m ap detwi tout jèn gason ki nan zòn nan. Sa va. Demen si Dye vle pou m jwenn li m lave je. Kote kounya kot si l sove ye la? Si l sove. Papa alò bon gade eta bon kounya sa. Ou pa soti ak bwose ou pa konsa janm bwose la? Se di yo sou mwen si l sove kounya ou bezwen m ap bwose vye dan m la talè lè dan m fini la. Si l sove deplase w devan m nan wi. Kote ya non papa m bwose. Talè sa sa ye la si l sove. Si l sove kisa sa ye la? Sa sa ye m mande w si l sove. Kounya an sa w ap bwose si l sove vin ba li. Si l sove sa w ap fè? Sa sa manman m fè vin ba li. Si l sove vin ba li. Vin ba li si l sove. Si non. Kisa w fè a chen yo dèyè a? Èske w gentan fè tout travay dèyè a? Èske ou bay chen yo manje? Wi papa men ou konn kite devan anvan ou pa te fè yo kounya wap di sa. Ey si sove konn jan wap pale ake m tande. Ebyen kounya se ou k mèt mwen. Si sove kisa w vle fè? Èske m mèt prete w baton an wap pase m de twa kout? A kounya menm kote map bwose dan m ba w pou bwose kwòk dan kras sa yo mwen w genyen an. Kounye a se mwen pou fè dan w aprann bwose. Si sove gade. Fè m wè w al nan bèt yo. Al okipe bèt yo pou mwen tande si sove. Abi gade degaje w pou al wè bèt yo wi si sove. Sa w di la si sove. M pa moun ki konn nan rans a timoun. Kounya yon manman, kounya atò, yon manman pa wont li chita al fè sa. Langèt, si w konn dan bourik. Bon kounya, ou menm lè manman w t ap fè w. Manman! Men èske se pa kèk vye move bèt manman l te gade lè l t ap fè l? Manman l te gen dwa gade kèk vye move bèt, sa k fè l konsa wi. Paske yon manman pa ka di pou fè yon pitit pou l konsa. Yon pitit yon manman fè pa ka konsa. Konsa, se konsa. Si sove, gade, m ap kase tèt ou si sove. Sa va tonbe, ou pa manje. An! Angela, se pitit mwen w ye. Kidonk ou pa gen manman. Manman w mouri kite w nan menm ti bebe, ti katkat bagay. Se mwen k leve w, se mwen k fè tout bagay pou ou. Se mwen k manman, se mwen k papa. Ou nan menm la, m pa gen B, m pa gen C. Se mwen k ap fè kou m konnen avè w. pou m wè si w a sove, demesyeve pou wè si w a vin yon moun. Nadjela, pitit mwen, m pa ta renmen demen pou fè m wont, paske ou se youn nan timoun nan zòn nan, ou ta dwe soti yon referans. Se ou menm nan zòn nan pou k ta ap bay tout timoun parèy ou konsèy sou katye a. Monchè Nadjela, ou konn kisa m ta renmen pou ou? M ta renmen kounye a men w gen 15 an. M ta renmen w fè renmen a laj de 30 an. Paske m pa wè rezon kòmsi lè timoun yo renmen piti konsa, m wè yo toujou, lavi yo toujou pase mal, Nadjela. Paske se nou menm k ap fè kou nou konnen pou nou viv. Avèk e ti nèg la ki ya ansanm avè nou an, sa k sanble kokobe a. Bon sa, e sa fè w wè m pa regle l nan pitit mwen. Tout moun ki mande m, mwen di se yon timoun ki ret avè m li ye. Mwen di se yon timoun ki ret avè m paske m pa ka di sa se pitit mwen. M pa ka di sa se pitit mwen. M ka konprann ou, men non. E 15 an m genyen pa mwen. M pa ka tann lè m gen 30 an pou m fè timoun pa mwen. Men, tande Nadiela. Renmen, lavi sa w tande k rele w lavi renmen an, se yon lavi k di anpil. E w gen pou w wè tout koulè bagay nan ke lavi sa wi, ki rele w lavi renmen sa. Paske bagay yo pa fasil. Bagay yo pa fasil Nadiela. Pitit mwen, si w ta fè renmen a 30 an, lè sa petèt, m te ka gentan, ou te ka menm, ou t ap gentan tèmine etid ou, ou te ka lan al chèche, ou te ka gen djòb nan men w. Paske depi w fin, depi w rive a laj de 30 an, w ap gentan fini tout etid ou, w ap gentan gen metye nan men w. Paske mwen menm se byen m ta renmen pou ou, se mal mwen pa renmen wè pou ou, Nadjela. M p ap kache di sa non papa, m p ap ka tann 30 an pou m renmen. Nadjela, èske nan kay la la se mwen k sou kont ou oubyen ou k sou kont mwen? Mwen k sou kont ou papa. Non, se mwen k sou kont ou. Paske si m ap ba w konsèy, si m ap ba w konsèy, m ap montre w jan w dwe viv. Demen si Dye vle pou w ka vin yon moun, w ap di m, w ap ban m lè pou fè renmen. Afè w ap ban m lè a bon. Apati de jodi, Nadjela, m ap mete w sou siveyans nan kay la. M ap met, bon m ap met Sil Sove ap veye w anndan. Kòman w ap met Sil Sove veye m nan? Wi, m ap met Sil Sove veye w anndan. Bon, apati de jodi, bon, kounye a w sou kont Sil Sove. Ou sou kont Sil Sove, se Sil Sove k ap veye soti w, veye antre w. E w pa ka fè renmen nan kay la. Jou Sil Sove ta di m li menm wè yon jèn gason ap koze avè w, men sa m pa pote l pou bèl twal, men sa w wè a m pa pote l pou bèl twal. Èvè jèn gason k ap koze avè w, men pou jèn gason. E m gen bagay revini ankò. M pa bezwen di w anyen ankò, paske w sou kontwòl. Mwen k ap di w sa. Kounye a gade, bon mesye o. Men sa fè delè m rete m poze l kesyon, m mande l si se yon manman k fè l. Delè m toujou mande si sove a, si son, si sove vin nou pale. Men wi, men wi. Si sove, w anndan kay la ak m. Wi, m ap koute w. W ap veye tout bagay anndan kay la pou mwen. W ap met kontwòl sou Nadjela. Paske m gen Nadjela. M tande Nadjela ap di m konsa, o wi, li ka fè renmen, sesi sela. E ou menm ki pi gran ke Nadjela, m poko janm tande w vin di m ou pa janm kite yon jenn fanm ranse ake w pou jenn fanm ta mande w mennaj. Mwen menm non. Kounye a pou Nadjela di o wi, li ka fè renmen, sesi sela, o l p ap tann 30 an pou l fè mennaj. Bon mwen menm, Nadjela nan kay la si l sove. Li sou kont ou pou veye. Ou tèlman rèd, ou pa fè mennaj la. Aben si l sove, kisa w vle fè? W ap fè konbinezon a Nadjela nan kay la? M p ap fè l papa, men ou rèd anpil, ou p ap ba moun anyen. Ou mèt poze w si sove, m ap jere w. M pral pale a si l sove. Ou mèt ale lakay la, m ap vini. Al fè yon bagay kite pou mwen, tande pitit. Ok, ok, dakò, m ap vini. Si l sove, vin fè yon ti chita. Vin non, vin non, si l sove. Gade. Sove. Sove. M ap koute w wi. M ap ba w yon ti monnen pou ede m veye Nadjela. Konbyen kòb l ap ye? M pa bezwen di w konbyen kòb l ap ye, m pa fè pri avè w, se pa yon djòb w ap fè avè m. Dayè se pitit mwen w ye, se jere m ap jere w pou w ka ede m kontwole pitit la ki anndan kay la. Men bon wi. Paske e ti sè w li ye. Ou menm ou te ka veye l san m pa peye w. M p ap kache ba w. Mwen di w, mwen di w. Bagay yo bay, yo ban m ti kòb mwen. Ki bagay w ap pale m la, si sove? Ou renmen lajan twòp, e sa fè lajan ap genyen w wi. Kidonk, fò m ba w yon bagay Gade. A pa tande jodi kay la nan men w, tande. Wi. Kay la nan men w. Veye tout vakabon k ap vin. Depi yon vakabon antre anndan. Wi. Sèlman, gade, m gon sekrè m ap ba w. Depi yon vakabon antre anndan, depi w wè Nadiela ba l chèz, frape chèz la twa fwa. Po, po, po. Apre sa, lè m vini, ban m yon lamen a menm chèz, a menm men w te frape chèz la, epi w ta m pran plas nan bouda vakabon an, baton nan bouda l. Ok. Ok. Nou fin pale, wi? Wi, ou mèt ale. M ap vini. M ap tou chita la. Oh, patnè m. Sa k gen la menn? Dat m pa wè w menn. Mwen, sa k regle? Pa de Bondye m la menn. E pa m te di deviz ou nèt menn. Ann al chita pou pale. Ann al chita pou pale, monchè. Ann ale, ann ale, ann ale. Paske nou pa ka. Ki bagay konsa menn? Ah, ou konnen monchè, ou konnen nèg. Ki bagay pou n pale, ki bagay pou n pale, ki bagay pou n pale, monchè. Gen bagay. Monchè, bra la, ann al chita pale. Mwen te pou di m gen bagay pou pale, monchè. Yo, men, sa k pase la menm? Si nan yon zòn anlè a la menm, yon bèl ti demwazèl menm. Mwen se kèlè fèk vin rete nan zòn nan menm. Nan ki zòn nan? Ki kote a? M pa menm konn non zòn nan, m t ap pase anlè a menn. M te a yon patnè m, konnen nèg yo e jilèt yo ye, m pa vle pou misye gentan wè l menn. Men, m ap poze yon kesyon. Èske w gen kontwòl kay kote manzè rete a? Bon, depi m rive nan zòn nan, mwen, ou konnen e a tou fèmen rasta menn, men mwen m pa ka pa jwenn li frè. Mwen m pa ka pa jwenn li menm. Non, monchè, m konn afè fanm ou menm, ou pa bay, ou pa bay. Yo, sa n ap fè menn, sa n ap fè? Sa n ap fè? Ebyen, ou menm ki pou esplike m. E paran fanm nan menm? Èske ou rekonèt paran l, bagay sa yo, manman l, papa l? Bon, m pa rekonèt manman l. M pa rekonèt manman l, men papa, gon nèg ki te esplike m yon bagay de li, mwen e rastaman m ye. Yo di m papa yon malfektè li ye. Pitit gason m, m p ap ba w manti, papa mwen pa zanmi avèk malfektè non papa. Depi yon moun malfektè bòs mwen. Epa w gentan pè menn. Non men imajine w zanmi m, e patnè m ou ye, lè yo di w moun nan li malfektè, li ka fè w mal, li ka tiye w, li ka fè w tout sòt de bagay. M pa pè menn, mwen devan zam mwen la m pa konn afè malfektè menn, depi w mal pase m ap pete. Sa ou vle m? Mwen menm papa m pa nan randevou avè w non mwen menm. Ebyen monchè m ap rele w w ap fè makak. Ou rele m pou derespekte m? Ou wè m sanble a moun ki ka derespekte w menm. Sa w di? Sa w di? M prese. Ki ti sè m sa? Ti sè la, m te pa ba w wi mete veye. Non, papa m peye m pou m veye, m pa ka ba w kont de li non. Hein? Papa m peye m pou m veye l, m pa ka ap ba w, ap pale w de li menm. Papa w peye w. Konbyen kòb papa w ba w konsa? Papa m ban m 5 goud chak jou wi. Mwen ba w 5 goud, m ap ba w 100 goud pou mwen. Se vre? 100 goud. Wè kòb sa? Ou ka achte tè, bèf avè l. Sa vle di, sa papa w ba w la pa ka fè anyen. Se vre? Se pa sirèt ou konn achte avè l? Wi, m konn achte sirèt pou m voye ti bonbon nan lari a wi. Sa ka achte kay, bèf, tè Ayiti. Kòman bagay sa rele? Kòman i rele? Kòman i rele? Sa e 1000 goud m ap ba w al pran 100 goud ladan. 1000 goud w ap ba m pran 100 goud ladan? A di pou m remèt ou rès la? Wi. M p ap ka ba w fanm nan non. M p ap ka kite kay la pou ou ankò. Bon, ou mèt rete avè l. M mèt rete avè l? Kay la pou ou. Kay pou mwen? Wi. Bay serye? Wi, kay la pou ou. Kòman li rele ankò menm? Sè w la? Ah, ou mèt ale la wi, w a mande non an. M pa ka pale w di. Mèt ale, ou mèt al pran kay la, ou mèt ale. Papa w pa la? Non, li pa la. Ok. Tout bon, papa w pa la non? Papa m pa la m di w, mèt ale pran kay la. Wi, ok. Sa n ap fè menn? Kote m te pase nan zòn nan anlè a menn? M ap retounen pase la ankò m wè si m gen kontwòl manzè, paske m wè manzè anfòm wi menn. Manzè gen fanm nan fanm li papa. M tande papa malfektè mwen wè sa la l pa janm pa gen pran ladan l. Wè tout kote m pase m fè avè l. M pa di w nou prale pou n al chèche. Men sof ke m di w yon moun ki malfektè se yon moun ki ka fè nenpòt ki bagay a nenpòt kèl lè. E lè l ap fè w li wè w p ap wè. Yo, m gon bagay nan valiz mwen la, l pa gen bagay ki ka kenbe l non. Depi w wè l soti sèlman, m pa gen kenbe pou li non menn. Ebyen kisa n ap fè? Èske w pral. Nou pral nan zòn nan, nou pral nan zòn nan, nou pral nan zòn nan. Depi granmoun nan pale se pow pow. Ann ale nèt, ann ale menn, ann ale papa. Ann ale, ou menm ou toujou fè. Dyelò w ap sòti. Bon, w t ap sòti nan Dyelò, w pa di m sa. Sa pa t ap deranje w si m chache yon ti kote pou nou chita, nou pale. M tèlman prese la, kote n ap pale tou? Se pa pi a efò li ye. Kiyès? Se Sophie. Sa w vin fè la? M pa konn anyen sa w di m la non. Mwen menm, m pa wè w. Sa e zanmi w? Zanmi m wi. Ki afè zanmi sa? Ki afè zanmi w ap pale m la? M ba l kòb. M pa ka pa di tonton m sa menm. M pa ka pa di sa. E ti zanmi m ye. Mwen di tonton m sa. M cho wi, jodi a. Papa! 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 Sa l ye la si sove? Oh oh! M jwenn li wi, m jwenn li, m jwenn li ake yon. Gad on radòt. Si sove ou pa wè kote m ye, si sove ou pa wè sa m ap fè. Ake yon menm nèg vòlò yo, menm nèg vòlò yo ki gen gran cheve, cheve rat yo nan tèt a yo a, e cheve long yo, yo te kenbe nan vòlò yo wi. Nadjela wi. Wi, m jwenn Nadjela. Ale. M jwenn li. M jwenn li mwen. M ap vini, m ap vini, ou mèt ale. Ou mèt ale, m ap vini. M jwenn li. M ap vini, ou mèt ale, si sove. Si sove m di w mèt ale. M jwenn li mwen menm. Si ou wè kòz mwen, ou wè penitans mwen. Kounye a men si sove vin pantan sou mwen. Ya bon, m pral chanje leve. A vye dlo a. Depi lè vye madanm nan mouri an, tout vye dlo yo ret nan senti an. M pa jwenn yon vye malerèz pou k ede m. Papa. Adye la. Kisa w ye papa? Kite m trankil mwen. E paske ou menm anndan an, se konsa w te ka ban m pwazon. Ou te ka ban m pwazon anndan Nadyela. Si w wè se nan sa, se nan bagay sa w ale Nadyela. Kounye a pou yo vin di m konsa yo wè w ap pale a yon nèg tèt pikan Nadyela. Mwen menm, pou ledikasyon m ba ou, èske se li se li Nadyela. Nadyela, ou gentan lage nan ti gason. Non, papa, m renmen, se mwen menm m ap toujou vin pale ansanm avè w. Ah, Nadyela, ou di ou renmen ti gason. Wi, m renmen papa. Nadyela, foule ti wè kote m non. M pa moun ki janm konn nan bagay. E m ap fout tchwe youn. a mwen menm. Adye la. Adye la, adye la, gon bagay l ap fè. L ap fè m, l ap fè m. L ap fè bagay, bagay sa mwen menm. M pa ka sipòte l ankò, adye la. M pa ka, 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 m pa ka sipòte l ankò. M pa ka fout sipòte l ankò. Mwen menm, m kòmanse santi m bouke ak ou. Santi m kòmanse bouke ak ou. Nadiela soti vin jwenn mwen. Soti vin jwenn mwen, Nadiela. M pa nan riz. Nadiela, m di w soti vin jwenn mwen. M rete m sou de emosyon m pa jwe. Kòman non ti jenòm nan rele? Gerbison. Ok, sa va. Gerbison. Gerbison. N ap kontre. M ap kontre ak Gerbison. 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 Ou mèt ale. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Kote! Kote sis sove? Vin jwenn mwen. Men mwen, tonton. Epi sis sove, vin jwenn mwen. Lè m ap rele w konn kijan pou reponn mwen. M pa ka ap rele w, w ap reponn mwen woy. Reponn mwen lè tu es. Wi. Chita. Met bouda w chita sis sove. Swiv mwen. Swiv ou? Talè m ap swiv ou. Vire bouda w. M ap chita. Wi, tonton. Sis sove. Èske w rekonèt yon ti nonm sou katon an ki rele Gèbison? Gèbison sa wi, m te wè l wi, cheve djake, cheve djake, cheve pikan wi. Gèbison. Li ret nan katon an nan zòn nan bò isi an? Wi, wi, wi. Wi, m toujou wè l anba la, anba la wi. Anba la m toujou wè l. Li konn ba w kòb? Non, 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 m pa konn pran kòb nan men l non. Wè w ap veye Gèbison. Pandan Gèbison, e w ap veye Nadiela. Li mal twòp, li pa janm ba timoun ba anyen. Pandan, kite m pale. Pandan Nadiela ap pale ak Gèbison. Wi. W ap parèt nan mitan yo. W ap pran yon ti frèt. Wi. W ap bay Nadiela yon ti kou. W ap bay Gèbison yon ti kou. Wi. Pot ti frèt la ban mwen. Kiyès k ap frape pòt la? Si se ou al kèk. Kiyès ou ye ou menm? Bonswa, se kiyès ou ye? Hein? Non, m pa konn se ou ok. Ou pote manje ou menm? Kouman ou pa pote manje? Ou pote ti kòb? Se ou menm, ok, se ou menm ki mèt kay la. Eh, tonton! Sa k gen si sove? Men mwen yon madanm mwen parèt l ap mande pou ou. Ya m pote anyen pou moun nan, banm ale pou li. A kiyès sa ki vin deranje m nan? Demwazèl, bonjou. Mwen byen. Depi lè bonswa w ye. Ou pa gen pou w ap korije m non. Ou pa gen pou w ap korije m, kidonk mwen granmoun. Men, chita la. Men, kisa w di? Sa w gen apre w tankou moun k ap bwote? Ou nan lari, sa k genyen? Ki bò w rete bò isi? Non, mwen m pa konn nan chita konvèsasyon a jenn fi mwen menm. Paske kidonk mwen menm depi lè w wè, depi lè m te fin pèdi madanm an, m pa nan konkonbrèt a kès ki nan swa jenn fi. Wi, pale non, sa w genyen? Bon, non. On ti sèvis m ap mande w silteplè. M pa konn si w ap ka rann mwen. Ki sèvis m pral rann ou? Se jenn fanm ou ye, mwen menm se yon granmoun mwen ye. Ki sèvis ou konnen m ka rann ou? Woy tonton, poukisa w reponn mwen konsa? Non men ou jenn fanm, mwen m granmoun. Mwen fin granmoun, gade e tranble m ap tranble se yon baton. Kounye a ou pral di m konsa pou m rann ou sèvis. Ki sèvis ou konnen m ka rann ou? Se jenn fi ou ye. Se ou k ka rann mwen sèvis. Pale non. Silteplè, ou ka ban mwen yon. Ay, m wont pou m di w sa m ap di w la. M ka di w? Pale demwazèl, pale. Tonton silteplè, ou ka ban mwen yon ti kote m fè yon ti dòmi jodi a? M pa konnen si sa posib. Oh. Se yon bagay ki di. Kounye a nan kapital Sendomeng, Gong lage a goch a dwat. Kounye a pou vin mande m kote pou dòmi nan Sendomeng, nan Panyòl, tout moun vòlò. Kounye a, kote w. Mon nonm, gade m byen pou w wè. Se paske manman m mouri, manman m pa gen manman. Manman w mouri. Moun ki kote a ou ye? Bon, mwen se moun Savana a. Kisa se? M sot Ayiti lontan, mwen. Ou sot Ayiti lontan, kounye a w ap chèche dòmi Sendomeng. E Savana kisa? Savana, m tande pale de yon Savana, yon zòn. E, ok, Savana, kiyès ki paran w Savana? Kijan non manman w rele? Kòm ou di manman w mouri, kijan non manman w te rele? Manman m te rele Joseline. Joseline. Joseline, ki siyati Joseline? Joseline Deracin. Men yo di Deracin. Papa m vin Sendomeng. Depi lè manman m mouri, m pa rekonèt manman m. Yo di m papa m vin Sendomeng, men mwen m pa janm rekonèt li. Joseline Deracin. Joseline Deracin. Kòman non? Ki non yo di papa w te rele? Yo di papa m te rele Pakapala. Pakapala. Ou gen dwa rekonèt li, mon nonm? Non, e pa sa non. M sonje. Oh. Wi, wi, sa w di w la, wi, sa w di w la. Si sove fout. Ti wala, si sove. Fè m ba w la. Fout ti wala, si sove. Fout sou moun twòp. Ou cho konsa si sove. Sèlman si sove m ap deranje w wi. Ou pa janm pa pran pòz sou moun. Kote w te konn nègè a? E manman w te rele Joseline Racine. E non papa w te rele Pakapa. Si sove m ap deranje w sèlman. Mwen pran pòz sou moun si sove mwen m pa nan grinda ke w non. Joseline Deracin, papa w te rele Pakapala. Ebyen, ban m di w yon ti pawòl. Gade m, oh! Bal. Vin bal ou gason. Vin pran manje. Vin pran manje. Si sove, men, si sove, si sove, si sove. Papa, eh, mon nonm, kisa sa vle di la? Oh, oh. Si sove pran w tande. Han! E gade non. Bon, bon, ti gason sou moun nan la. E nou poko ka pale non. Nou poko ka pale. E m ap ba w ti kote annatandan. Pou fè de twa jou. Pou fè de twa jou, kounye a m pral kalkile. Paske m sonje nan zòn nan, gen yon nèg ki rele Pakapal. M pa konn konbyen Pakapala ki gen nan zòn nan. M rekonèt yon Pakapala. M rekonèt yon Pakapala. E Joslin sa, m te tande pale de li nan yon zòn w ap di an. M ap panse pou m al kote Pakapala sa pou m mande si se li menm ki te aron Joslin Deracin. Kòman w rele? Mwen m rele Solange. E ok. M ap ba w kote pou rete pou di. E Mèsi wi. M gen yon ti nègè ansanm avè ake m la. Pitit mwen. E Nadiera vin pale w pitit. Si sove, vin pran w al met anndan. Nadine! Nadiera! Nadine wi! Men al met anndan, al mete anndan pou. Wi. Mon nonm, pitit ou? Men m wè m ka fè sa. E demwazèl sa, salye l pou mwen, paske li mande m. E se demwazèl sa, li soti, e yon ti ayisyèn li ye, li soti Ayiti. Kidonk, li di m li nan tè a lontan. Li pa, moun, l ap pale m de yon seri moun li mwen rekonèt. Li di m pou m ba l yon ti kote l fè de twa jou, m rekonèt li se ayisyen menm jan avè m. Mwen mete l anndan ansanm ak ou pou l fè de twa jou. Gen kèk bagay m ap ba w esplikasyon de yo. Pa gen pwoblèm non. Ou tande? Gen kèk bagay m ap ba w esplikasyon. Ok. E annatandan w ap konn kiyès li ye. Ok, ou mèt vini an. E m ap vini wi. Nadiera, papa w ap vini. E pa manje nou menm. 166, ofreciendo resultados precisos y confiables. Laboratorio Clínico Patria Rivas. Mesye, piga ti nègès sa se pitit mwen an non. Piga nègès sa se li menm ki pitit mwen an non. M sonje. Sonje. Fanm sa l ap di a vre m te fè yon pitit ake l. E li ban m vrèman non manman l, li ban m sinyati manman l, li di m manman l mouri e fi a mouri vre. E li ban m non papa l, papa l rele pa ka pa la. Mesye a pa. Pale m de ou non, m tande yo di w se pitit papa m, e vre? Bon, si papa m pa t di w sa. Mwen di w sa, e pitit li m ye men gen lè li. Ou konnen granmoun sa yo, yo te konn ap fè vye vye bagay deyò a. Sa ka rive, li gen li pa konnen non, men mwen panse papa m konnen. Li pa janm di w si l vòlò pitit deyò? Poutèt depi anvan manman m te mouri, manman m t ap rakonte, manman m t ap di m konsa, papa m, papa m yon lòt peyi, papa m rele pa ka pa la. Men li di papa m ap viv kapital. Ou wè sa m di w la, men si papa m pa pran m kòm pitit li, m pa nwi. Non, l ap asepte w depi l konnen. L ap pran w. E m byen renmen w pou ta sè m tou. Byen mèsi. E ou menm? Ou gen pitit? Non, m pa gen pitit non. Sa e ti pitit vwazen an. E mennaj, ou pa gen mennaj? A pitit, m gen youn men sa m gen, sa m renmen an men m pa renmen l pou mwen, s on lòt. Li renmen pou mwen e m pa renmen l. Sa m pa renmen nan granmoun. Tèt chaje pwoblèm. Sa w renmen an li pa vle l pou ou. Talè la l pral chèche yon vye, yon vye. Sa vle di, sa l pral chèche pou ou, l pral chèche yon levanjil, sa vle di pou ka marye w. Èske w ap marye? Mwen menm, m ta pito sòti nan kay la. Ou pa ta sòti non cheri, kote w prale apre w fin sòti? Ah, m pa renmen nèg li fè mwen menm ditou ditou ditou. Ah, li gentan fè yon nèg pou ou? Wi. Sa m te di w. M pa t di w li t ap chache, m te di w li t ap chache yon vye malandren nan lari a pou ou. Sa k ap. Sim sove! Wi! Pi bon sa pa pase mwen silvouplè. Ale vit ou konn nan wout. Ou mete kiyè ladan? Wi gen kiyè ladan, si w pa jete l. Wi, m p ap jete l non. Wi. Pa manje l nan wout la. Non, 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 non. Kote l ye la? Ou pran l anba a. Ok, m ap vini. Dakò. Yo chita pran manje voye bay vye granmoun nan. Vye granmoun nan li byen pase m. L ap di konsa pou pote manje bay. Anfòm, e ou menm? Se bò isit la ou rete? Wi, bò isit la. Se la mwen rete. Ah, nan kay sa menm? Mwen sonje yon fwa mwen t ap pase deyò a, mwen te wè yon moun k ap, m pa di yon menm. Mwen te tèlman okipe lespri m, mwen pa t konnen si avè m t ap kraze jodi a. Mwen, te m pran bagay. Te m pran bagay ladan. Ay, sa li. Sa son manje sitwayen. Mwen ti krato yo ban m, wi. Yon ti krato yo ban m ladan. Ta ranje ti kòl pote bay ladan wi, men jan manje sa dou la a, mi pa bay bay ladan. Manje tout. Mwen se yon vèswa nan bagay yo. E nou pran chèz pou ou? Si posib. Sa e ti pitit mwen. Ah! Sa m wè la? Kote w te ye ou menm? Ebyen la tonton m pa di w m pale ak ti gason. Sa sa kado? Hey! Nou pran nan zen. Sa li lè m pap ka pa di tonton m sa menm. Pa mwen, ou rekonèt mwen? Non monchè baz yo tout se moun. Mwen menm ou pa rekonèt mwen. M pa konn anyen de ou menm. Non, talè talè. Angel la kòman ou pa kite. konprann jodi a? Poukisa? Papa m. Soumoun ye pa fè sa. Ah, ki soumoun ye? W ap gentan konnen jodi a, tonton. M ap bay ti tonton m sa wi. W ap wè. Monchè, ou nèg cheve pikan sa, ou pa menm ba moun anyen. Se pa cheve pikan, ou konnen tout moun gon fason yo ye. Tout moun gon jan li mete kò l, li gon jan. Fò ou mete ti jènjan w tankou mwen menm. Mete ti jènjan w tankou mwen menm. Ou ak on cheve pikan, ou pa menm ba moun anyen ou menm. M ap mete menm jan ansanm avè w pou nou ka alèz. Se pa zanmi m ye, depi jodi a ou zanmi m, pa vre? Mwen se li, m p ap kite sa toufe m menm. May rele tonton, may rele. May rele. May rele. Non, li pa non. Li pa moun konsa. Men, ou menm ansanm avè l k ap viv nan kay la, nou. Nou twa k ap viv ansanm. Mwen, Angela, wi, ap pale ak ti gason. Angela ap pale ak ti gason. L ap pale ak ti gason, l ap pale ak ti gason, wi. I la, i la, ap pale ak ti gason, wi. Ti bò si sove, pa nan vye kay mwen an. I pa menm bay. On nèg cheve pikan, cheve byen pikan. Kòman w ye Nadiela? Ou mèt chita, ou mèt chita kote w te ye a. Chita kote w te ye a, gason. Chita kote w te ye a, gason. Nadiela, sa w t ap di a mesye? Zanmi w? Lekòl. Nadiela, ou kwè m di w m pa ba w zanmi, Nadiela? Nadiela, ou wè m pral ba w yon leson isi a. M pral ba ou yon leson isi a Nadiela gade ou pap janm gade genlè ata ou mouri ou pap janm fè bagay sa ankò Nadiela e pa ou m te pale mwen di w konsa piga w janm nan konkonbrèt a okenn jèn gason nèg isi sa yo menm Kondisip. Sa vle di. An, kounye a bagay sa e a domisil yo fèt. Hein, kounye a, an, kounye a se lakay devwa a fèt. Kounye a lekòl la, an kounye a ou vin fè lekòl la la isi a avè m. Enben, talè, lekòl la, lekòl la pral lage talè. Wè mwen menm. Èske w konnen? Ou pa konnen. Ou pa tande pale de vakabala menm. Anben se mwen k rele vakabala tande. Ou wè jou m jwenn ou lakay mwen ankò, m ap fè w tonbe malkadi atè a la wi. M se nèg pou fè w tchimen la wi gason m. M se nèg pou fè w fè nenpòt 3 jou ap manje tè atè a la wi gason m. Si w pa konnen pou mwen pa ka pale, w mèt mande pou mwen tande gason m. Wè devan pitit mwen, wè jan w wè l la m ap peye lekòl chè pou li. Pou yon vakabon konnen w ka vin ranse ake l, e m ap fè w tonbe malkadi, e m ap fout tchwe w tou wi gason. Wè, gason, wè m pa rale granmoun nan, poze w. Al lakay ou gason, fè m pa wè w isi a. E m fout ou deyò nan lakou m nan. Vakabon sanzave, fout ou deyò nan lakou m nan. M ta koupe misye yon baton wi. Mwen m pa nèg ki konn nan rans non gason. Humm. Ok. Epi, epi Nadiela. M ap peye lekòl pou ou. M ap depanse lajan m yo Nadiela. Nadiela si e radòt si o mwen w ap vin remèt mwen la Nadiela. Li pa bon pou ou non. Ou leve w jwenn ou pa gen manman. Wè se mwen k leve w. Ou pa konn, ou pa konn kijan w la. Ou pa konn si se yon loray ki te kale w kòm manman. Ou pa konnen kijan w fèt a kijan w pa fèt. E w pa menm konnen si pa mwen ki te fè w e gason pa konn pouse pitit. Nadiela ankò. Nadiela piga w bat pou m gen pwoblèm ake w non. Paske m wè w kòmanse mennen ti bwa isi a e w konnen m ka fè yo tonbe malkadi sou kont ou la fè lapolis vin pran w wi Nadiela. Nadiela si w fè move san touye m anndan kay la li pap bon pou ou non. Humm. Ebyen Nadiela m pati wi m al nan m al okipe bèt yo m ale nan vye jaden e m ap vini tande. Ok pitit. Ey kot Silsove? Silsove vin pale. Men mwen tonton. Anpi gade. M pa vle w fè wonn pòt la. Non, non, m ap chita la. Sèlman Nadiela sou kont. Wi. Paske m wè vakabon sanzave gentan ap vin la, y ap vin Tann bouda yo la, e m ap fout youn yon sèl kout mouchwa m fè l tonbe mal. La pral ban m ti Paske mwen, mwen si sove malfektè nan zòn nan. La pral ban m ti Jean-Claude wi. Pa okipe w. Wi. M ap vini gason. Wi tonton. Cheri. Cheri. Bèl timoun. Gade pwoblèm w ap ban mwen. Bèl timoun konsa ap mache sou kòl epi moun ap plenn. Sa ou fè m se byen wi. Bèl timoun tankou w ap mache. Moun konnen m bèl wi. Wi sa moun ap pale avè w pi timoun. Mesye m gen anpil pwoblèm la, m pa vin chanje tèt mwen la. Pwoblèm mwen gen w ap ka rezoud li. Non, m p ap kapab. M p ap kapab. Sa ou mande mwen konsa? M pa kwè m ap ka ba w non. Al mande m non, pa m pale. Pa la, pa la, ou pa fè pakèt bri. Anfen. Se pa menm jan m ap kanpe pa ansanm avè w la, bon. M pa kwè m ap pa dòmi aswè. Bon, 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 ou paske yo la tèt mwen plen pwoblèm la. Alè, mwen chache. Mèsi anpil cheri. Nadela. E pa m te koz anlè a. Sa w gonfle m konsa papa? Nadela, ban m di yon ti, ban m di yon ti pawòl Nadela. Ou pa t konn kijan manman w te mouri non? Non. Jiska prezan w pa janm di m kijan l te mouri. Manman w, manman w, alò ou leve ou jwenn w ap viv, pa vre? Wi. Ou pa gen manman. Pa janm di w kijan manman w te mouri. Nadela, manman w se nan bouzen l te mouri. Poukisa w di m sa papa? Manman w te mouri nan bouzen. Kounye a Nadela, kontwole pandan jounen sa a pou Nadela, gade, m pa nan rans. M pa nan rans. Afè a konbyen nèg mwen kontan. Afè a konbyen nèg mwen kontan Nadela. Nadela, m pa. Sa lepè a gen la? Papa! Sa lepè a gen la? Sa l gen? Ou te fè l fache? Talè m fè l fache. Mezanmi! Fò m leve sa m pral di. Fò m leve. Wey, granmoun! Leve w, granmoun! Papa! Granmoun, leve w! Gade bab li, vye bab blanch la. Leve w, granmoun! N ap fè kè, n ap fè nèt. Enben, nou al avè l. Granmoun sa a te manke bat mwen lòt bò a. Gade, kounye a e mwen k ap pote l. Ni chalè wi. Ouf, m ka fon poze la paske sot kot granmoun nan la m santi m bouke anpil wi. Men mwen, papa. Men mwen, papa. Bon pè a, di m kòman w ye kounye a, èske ou santi w nan nòmal? A bon, w ap pale pè a. Kòman w santi w? Najela? Najela? Ah, ki pral sa lakay ou? Najela, ki pral sa lakay ou? Najela, mwen ki pral sa? Konnen. Eh, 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 koze ak ou. Avantiyè. Avantiyè, m te vin nan koze ak ou. Avantiyè. Avantiyè, m te vin nan koze ak ou, Najela. Isi a la, Najela. Kouman l fè la? Ou vin la, pè a. Atansyon, atansyon, pè a. Najela! Najela, silteplè. Najela, konbyen fwa pou m pale w? Konbyen fwa pou m pale w, Najela? Najela? Jan m kwè nan ou, Najela. Najela, jan m kwè nan ou, kounye a pou e ou menm ki fè m aksyon sa, Najela. Sonia! Sonia, pitit fi mwen, chita non, Sonia. Sonia, se mwen pou k ta di w sa k ap pase la. Se mwen ki pou k ta di w sa k ap pase nan lakay an. Se mwen pou k ta di w, Sonia. Papa, kouman fè figi w konsa? Ban m wè figi w fini nèt. Sonia, pitit mwen, Najela ap tye m nan kay la. Najela ap tye m nan kay la. Sonia, m t ap esplike w kijan manman Najela mouri. Kounye a Najela soti pou tye m nan kay la, Sonia. Sonia! Mwen menm mwen te di w, Sonia. Najela, mwen ki mete m nan tout bagay sa yo chak jou m wè w, Sonia, Sonia. Najela. Si gason pa ta la, Najela nan lari a. E kòmsi pa yon bon moun, papa. Sonia, ou menm ki ban m ide sa, Sonia. Ayy, mwen antrave. Li ka fè mennaj pa. Nan kisa m tonbe la Jezi? Poukisa w te ban m pitit? Kounye a pou pitit ap fè m fè move san. Mwen menm mwen te di w mwen menm mwen pa fè move san pou pitit. Kounye a men Daniela fè m fè jalouzi. Chak jou mwen la yon jenn gason diferan. Ah non papa. Se konsa w ap mouri. Poukisa se mwen? Se konsa w ap mouri. Bon moun nan piga l pale papa. Ey Sonia, talè. Sonia, ou nan tout bagay sa. Sonia, talè. Talè Sonia, kòm ou te vigan, èske ou nan bagay sa yo? Sonia. Sonia, èske ou nan bagay sa yo tou? Li pa gen plis eta. Oh Sonia, ou menm pou ta ankouraje m, ou menm pou ta ankouraje Nadiella. Ou menm ou nan bagay sa yo tou Sonia. Pa vòlè vòlè papa, moun ka pale avè l. Oh Sonia. Si yon moun pa pale avè l nan kanton an papa, e se ke li pa yon bèl tifi. Se sa m di w la, w ap fè jalou. Gade kòman pa m ye mesye. Bon, m pa renmen metye yo non. Apa ou pa? M pa renmen metye yo non Sonia. M pa renmen metye yo non. Mete sak nan pye m Jezi Mari Jozèf. Oh Jezi, mwen pa ka pale ak ap met sa yo nan pye m. Abe si e pou sa w fèk kòmanse fè kè. Si e pou sa w fèk kòmanse fè kè. Sonia. Nadiella di m tout kote l fè w ap veye l papa. Ou fin bèl fò moun nan fè w renmen. M pa renmen lè m mete yo non Sonia. Enben ok. Sonia, Nadiella. Kounye a m byen kwè Nadiella, pit la vin lakay la w konnen se sè w li ye. M pa ka gade sa konsa. M pa ka gade sa konsa. Nadiella m ap pati. M ap pati Nadiella. M Mwen pati, mwen pati pou mwen. Mwen pati pou mwen. Ah, Daniela. M pa t panse se mwen k ta konsa. Ah, gade kote jalouzi mete m, gade kote pitit fi mwen an mete m. Pou zanmi gason m gen, ou pa fè kè pou mwen tou, papa. Ou pa fè kè pou mwen. Sonia, ou menm ki di m bagay sa, m ap pati. M pati, m pati, m pati, m pati. M pati, m pati, m pati. M pati. M pati. M pati, m pati, m pati, m pati, m pati. M pati. M ale, m ap vini, m pati. M pati, m ap vini, m pati. Sa pa anpil la, kounye a m fè kòm pale. Oh, m fè anba m ale, m ale tout machin. M kanpe m Lè l mande m nimewo mwen, li pa ban m nimewo. Li kòmanse pa mande m. Sa fè. Granmoun sa fèk kòmanse. Nou kontinye mache, pandan m ap mache, m kwaze yon lòt jènjan ankò. Mwen, mesye, mwen pa ka pale. M pa t konn fimen, m pa t konn bwè. Jounen jodi a, mwen pa ka pale a, m ap bwè, m ap fimen. M regrèt sa. M regrèt sa mwen menm. M wè mwen menm k ap fimen. M wè mwen menm k ap fimen, k ap bwè. Epoutan, m te moun legliz. M te moun legliz. Gade nan sa Nadiela mete m. Gade nan sa Nadiela mete m. Gade nan sa Nadiela mete m mesye. M ap fimen m ap bwè. Ay Jezi Mari Jozèf. Gade nan sa, gade nan sa m tonbe. Gade nan sa, gade nan sa m tonbe. Mwen m ap bwè m ap fimen. M pa t vle sa, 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 m pa t vle sa. Kounye a Nadiela ap fè m fè jalouzi. Nadiela ap fè m fè jalouzi. M pa t vle fè jalouzi. Gad nan sa manman l mouri. Gad nan sa manman l mouri. Ay Jezi, Mari Jozèf. Gad nan sa manman l mouri. Kounye a Tonnè mwen pa ka pa la. Gad nan sa m tonbe. M ap fimen. Jounen jodi a m ka fimen m ap bwè. Nadiela ki mete m nan tout bagay sa. Mwen pa konn fi sa yo fi sa yo ka tèlman dòmi menm dòmi map dòmi prèske chak fwa m fèmen zye m se fi an ki anfas mwen m ta di fi a te se yon moun mwen ta di se yon moun m te konn wè lontan e se yon moun m apèn rankontre se pa premye fwa mwen rankontre pou mwen nan sitiyasyon sa. Nan zòn nan m pa wè nou menm. Sa w fè moun sa menm? Monchè move nèg menm frè. Sa k gen menm? Depi lè m te sot lòt bò avè w kot ti dam nan menm, m pa janm wè w ankò non. Ou konnen menm, ou konn nèg pa ka chita, nèg ap brase menm. Kounya la pou m Pa bliye, pa bliye, ou te di w pa t bezwen fanm nan, piga fanm nan dèyè brase tou non pandan se tan m pa wè w la. Monchè, se pa panse m ap panse, m pakèt panse. Lè yon nèg fin jèn, fòk ou oblije panse, fòk ou antre nan yon panse. Paske ou pa viv. manti wi. Wè men, depi lòt jou, depi jou nou soti lòt bò a men. M ap fout tye ni, m ap fout tye ni Nadiera ni Gelison. M ap tye yo tou de. M ap tye Nadiera, m ap tye Gelison. M ap tye yo. M ap tye yo wi, m ap tye yo wi vakabala. Wi vakabala. Sa ta fè move desizyon. Oh! Sa k gen la? Sa w renmen? A nou lage l nèt. Nou lage l nèt. Monchè, mwen nèf ankò, monchè, mwen nèf ankò, men. Nou pa chèche la, nou pa sa k ap fèt ak Men vakabala, m ap fout tye yo. M ap tye yo. M ap fout tye yo. M ap tye, m ap tye Nadiera e m ap tye Gelison. M ap tye Gelison. Gelison, m ap tye l. Gelison! Gelison, ann ale. Ann ale, Gelison. Gelison, ann ale. Ann ale, Gelison. Di l sa. Baton an! Baton an! ¿Qué pasa? Ann ale, Gelison! Gelison, ann ale! Gelison, ann ale! Ann ale, Gelison! Ann ale, Gelison! Ann ale, Gelison! Li ka fè sa? Sa k ap fèt menm, mesye? La m poze men, m ap chache tout peyi a, m pa gen nimewo telefòn ou pa men pwoblèm nan peyi a se mwen menm ki te gen nimewo telefòn ou, telefòn ou vin pèdi a lontan. M vin achte yon lòt telefòn, kounye a menm nimewo m te vin genyen an, kounye a m vin pa gen kontwòl nimewo pa w la ankò. Ou konnen depi lè m te sot lòt bò a, bay ti dam nan men. Apre sa m vin rankontre lepè a ekspoze men. Ki lepè? Lepè a te kouri dèyè mwen lè m te sot kay Angela men, Angela. Angela. Lepè sa m dja di w men. Ou rekonèt li tou men? Ou rekonèt li. Li gaye dèyè fanm nan ye tou non apa. Epi mesye, jan n ap pale. Jan n ap pale. Moun pa sè m li ye pou misye di m se pou m pale. Bon bèl ti fanm sa pou m pale avè l. Pale m byen, ou dèyè fanm nan tou men. Talè, talè, talè. M ap poze l yon kesyon. Kòman non fanm ou an rele? Angela. Angela. Yo men, ki jan fanm ou an rele?